Jan nou te anonse l nan tit, Konsèy Minisipal Taba inogire 6 twonson wout ki mezire anviwon 5 kilomèt. Gen plizyè antrepriz nan komin nan ki sipòte pwojè sila. Nou envite w swiv yon repòtaj Dugé Jean Jude ak Pentz Jean Baptiste. Sal DGI, yon restoran kominotè ak yon sikisal Unibank nan komin Taba, se inogirasyon 6 twonson wout an adoken ki sòti nan zòn abitasyon Chato Blon pou al debouche nan Kafou Fleryo. Premye majistra, Jean Frantz Théodat, felisite envestisè yo epi di travay sa rantre nan kad jefò k ap fèt pou mete komin nan sou ray devlopman. 4 jours à peine, la Unibank vient d'inaugurer avec nous la succursale de Fleuriot, faisant de Tabarre un général 5 étoiles. Aujourd'hui, nous voici encore à recevoir officiellement le dynamique entrepreneur et investisseur de la commune, la responsabilité et la propriété de 4,8 kilomètres de route en adoken. L'initiative de la construction de cette route, prise depuis les années 2002, ont été ponctuées avec l'actuel conseil communal de réunions, de dialogue, de concertation, où nous avions défini un itinéraire commun où chaque partenaire devrait jouer pleinement son rôle. Reprezantan sosyete imobilyè yo, Jean Paul Toussaint, eksprime satisfaksyon l pou rèv sa li di k ap karese depi nan lane 2002. Jean Paul Toussaint mande ak tout sitwayen konsekan nan komin nan pou pote kole pou devlopman Taba tounen yon reyalite. Les frontières d'arpentage, yo p ap sèvi ankò. Moun ki te vini militè, se la, vini fè sa, sa p ap sèvi ankò. Sa met tout tè an komen, e kounye a se wout yo ke nou pral trase, ki va defini de nouvèl limit pwopriyete ke nou vle mete an valè yo. A se moman, tout moun dakò, e nou etabli yon pwotokòl an se sans, e sa a fonksyone san pwoblèm. Wout n ap gade la yo, sou plan teknik, se wout yo ki gen an mwayèn 14 mèt danpriz, ou gen 7 mèt de sifas ki adokine, 1 mèt 50 de chak kote bwa wout lan, ou gen de fose latero, kanal de drenaj, ki fè an mwayèn 3 mèt de lajè. Donk sa pran sifizamman despas nan tè yo, nou ta kapab di plis ke yon kawo tè pase ladan l pou fè wout sèlman. N ap raple, 6 twonson wout sa ki evalye a 4,8 kilomèt jwenn sipò plizyè antrepriz, tankou Imobilye Chato Blon, Invesa, Rhum Barbancourt, Cols Associés epi Siman Nasyonal. Travay sa koute anviwon 1 milyon 700 mil dola ameriken.